Y'all really know what it is. Back to the runner. I'm back to hit the air. Mizik sa pou tout dyaspora. Spesyalman Lèzantiy, Kanada, Lafrans, USA. Moun Senito. CC One. M anvi rele, anmwe, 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 pou mwen sa k ap pase nan peyi etranje. Bon bagay dwòl nan kay la, ey. Ou te di talè lè m t ap pale, ou te di e tripòt m t ap pale. Bon bagay dwòl nan kay la, ey. M ap konn bagay sa kanmenm. Ou gen yon gason anndan kay la la. Bonswa mesye dam. Bon, kòman w ye kouzin? M anfòm wi kouzen. Anfòm, gras a Dye. Kouzin, se lè m di bonswa mesye dam ou pa reponn. M panse si nou de chita, pa vre si te sèl ou menm m t ap di bonswa kouzin, men si nou de chita, ou menm a mari m nou chita, m di bonswa mesye dam. Se nòmal pou w reponn? E pa kouzin salye ou pa reponn byen madan bòs. Ah, la ou sèlman te chita la, franchman e sèl ou menm mwen chita bò kote m nan la. Adye. Relasyon pa ka dire, pou ti krikrak yo kraze, rantre fanm non tande l sove, si l pa sove nan figi w la li plase o Bondye. Piri bam bam, piri bam bam, ey. Bagay yo fè se fè sa, se pa sèl medam yo fè sa, mesye yo tou konn lage cha, lage medam yo nan lari a. Zanmi kot fanm w antre Chili a, jwenn yon lòt. Sa w fè pou mwen baz. Paske si se pa t ou menm, se nan fredi a m ta pral dòmi an. Monchè mwen menm, monchè, sa menm m toujou di w pa pale de bagay sa menm paske sèvis m rann ou an menm, m kwè ou menm tou si te nan plas la menm ou t ap rann mwen bagay. Se ayisyen parèy mwen ou ye menm ou pa t ap janm kite m nan lari non. Pa pale de bagay sa monchè. An pasan menm, kòman w ap bouje menm? Antouka baz, se patnè m ou ye men. Depi lè m rankontre w la m te gentan wè se pa sa k sou tèt ou a pou m gade, se sa ki anndan tèt la baz. Monchè, m p ap kache w, bagay yo pa bon pou mwen Louka. Ah, Ano, pa vin plenyen la non. Dayè lè w te lakay la m pale avè w, m di w a m pou kont mwen, tout fòse m fòse w pou w rete ou pa vle rete. Doktè di a fò w al jwenn André pa kòmanse plenyen ban mwen. Sa k pase menm? Esplike m, m wè w yon ti jan tris tou wi papa. Monchè lè m di w bagay yo pa bon pou mwen, e si tout fwa ke m te konnen e konsa bagay yo t ap vini pou mwen, m te prefere ret Brezil baz. Oh, sa k pase menm manmi? Vin dwat avè m, sa k pase menm? Esplike m menm. Ah ok. Sof ke m wè kouzin mwen rete nan li menm. Non, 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 gon bagay pou kachote nan kay la m pa ka konprann. Genlè lè m pa la, genlè gon ti malalèz nan kay la. Pale avè m, sa k ap pase nan kay la la? E mwen k gason nan kay la, si gon bagay ki wrong fò l mete m alèz. Bon, si kouzin mwen gen yon bagay avè l, mwen menm m pa gen anyen ansanm avè l. Sof ke li ret nan li menm, mwen ret nan mwen menm tou. Imajine w mwen pa yon timoun piti, ou pa konprann? Kè, m pa ka konprann bagay sa. Ah, kouzin, peyi se yon peyi tèt chaje, yon peyi tè glise l ye. Lè m pale avè w fò w tande. Fò w tande. M tande w, kouzin. Fò w tande. Fò w tande. Kounye a w toujou ap soti, soti nan kay la, m pa ka konprann. Kouzen m pa t lwen. E deyò m te soti, m te Kiyès ou te di w t ap soti la? Men ou pa yon timoun piti non. Men si w ap soti la, gen de moun nan kay la, ah, chen chat, m ap fè yon ti soti. Men si nou nan chanm nou. Ou santi w twò granmoun. Si nou nan chanm nou n ap pale. M pa oblije deranje nou. Paske m te gentan konnen m p ap rete. Anabaz, kisa w gen avè kouzin? Mwen m pa konn granmoun non, tout moun, bon, tout moun pa granmoun anndan kay la. Monchè Louka, m pral esplike w men. Gen yon lè baz, m kwè m t ap dòmi, epi m leve men. M al fè yon ti kouche nan salon an. Kounye a la, m santi pandan yon ti dòmi pran m, m santi gen yon men frape m. Lè m gade m wè se madan Andre men ki frape m. Sa k pase? Manzè gen je pou ou menm? Non, e pa sa monchè. Manzè fè yon pakèt eskandal baz. O si gen yon moun vin la, poukisa se nan salon an m kouche? Epi sa k pi rèd la Louka, li di m silvouplè èske m ka al lave de twa veso sal pou li. Oh! Manzè frekan monchè. Oh! Enben pito manzè te tou ba w swèldo mwa a monchè. Manzè frekan anpil menn. Ki jan manzè di w konsa pou al lave veso pou li menn? Yo, enben, antouka menn, kisa w fè menn? Ou pa di Andre sa menn? Depi w wè paran w ka pran w li mete w nan yon avyon, li la, li mete w, li pou w vini pou kò w. E paske l konnen w li vle w granmoun, ou granmoun, tout moun pa granmoun. Kouzin, m redi w sa ankò, gon bagay k ap pase nan kay la la, mete m alèz ladan. Bon, si gen yon bagay m pa konnen, sof ke sa w wè m di w la e Ou genlè gen pwoblèm avè madan bòs. Ou pa vle di m, genlè lè m pa la, Se deblozay k ap fèt nan kay la la. Pa gen deblozay non, m pa konnen. Sof ke kouzin nan ret nan li menm. M pa konnen sa l gen ak sa l pa gen. Men menm sa byen fè m mal, paske lè m te fèk vini an, se pa konsa amitye a te ye. Oh, bagay sa m pa konprann li nan kay la non mezanmi. Tout efò m fè, menm fèt jounou moun la ki pou travay nan kay la, ki pou ap voye je nan kay la. Menm di a pwoblèm, menm gen 3 jou l pa vin la, m pa konn kisa misye genyen. Kounye a pou lòt bagay ankò, ah mezanmi, ou prèske fè m fou nan kay sa. M panse André pap kontan yon bagay konsa pou manzè di w sa menn. Ou fou Louka menn, di André sa menn. Sa k pase menm? Kilò sa li di m konsa menn, André pa konn anyen k ap pase nan kay la non menn, se sèlman travay bay lajan, se li k kòmande kay la wi menn. Si m al di l André sa Louka menn, e deyò m pral dòmi wi menn. Kèt! Li di m menm André si l anmègde kò l, l ap foul deyò tou wi menn. Sa vle di nenpòt lè la ou menm André ka deyò la menn. Wi menn. Monchè Manno, m te pale avè w menn. Se ou k pa t vle tande m. Dayè ou wè m te lotbò a m pou kont mwen. Ou te kòmanse wè mwen menm ti manje, nan mwen menm m pa mal nan fè manje. Ou wè bon ti manje m te kòmanse ap ba w. Malgre m te pale avè w, m te di w monchè Manno, ou ka ret avè m nan kay la, men ou te eksplike m tout bagay, ou te di m non, se André ki fè w vin isi, bagay sa, misye te pale avè m, misye ap resevwa w. Men kounye a la menn, m santi bagay yo yon ti jan konplike pou ou la, jan w ap eksplike m nan la, men. Bagay yo pa dous pou mwen vre non. E pi gwo erè m fè, lè w te di m rete a, m pa t fè yon 2 semèn, li mèt yon mwa m ta fè avè w. Kendy yo, sa gen baz? Apa nou frè, sa gen? Ah monchè ou konn nou la nou poze sa kap fèt? Ou bay tèt frèt wi menn. Yo, anpi ou pa wè otrefwa nou pat ka gentan pale yo. Monchè menn, men sa mwen papa, lè poun pale mwen nou pa gentan pale non menn. Ah monchè m te gen yon randevou nèg m pat ka rete, lè a te fè defo sou mwen. Ya menn, monchè m gen yon bon nouvèl pou ou wi papa. Se vre, dim nan. Ah monchè. Yo revoke w nan travay la? M apèn pran yon ti moto tou nèf! Ah! Wap byen pase. Ah monchè, bon m di w, ou konnen menn chak lè m al travay menn, fò m oblije ap tann bis menn pou m ale m al jwenn patwon an menn. M oblije mande patwon an ti kòb prete, anplis sou kòb l ap peye m nan menn. M achte yon ti moto pito monchè, lè sa m ap rive nan travay la a lè menn. Yo, e li m ap woule kounye a la baz, ou konprann. Ap byen pase la frè. Monchè, ou konn Bondye konnen Bondye konnen tout bagay yo, Bondye konnen tout bagay. Tankou wè mwen menm, mwen menm bòs mwen, m poko mete bi sa yo devan l, paske ou konnen E kòm m te di w, li te ban m motosiklèt pou m kapab vire. E m poko mete bi sa yo devan l, men kanmenm m gon bi m pral mete devan l. Alèz. Pase nèg mwen, pase misye gen kòb anpil wi yo. Yo, sa se chay la tokèt la dèyè. Di m. M pa ba w manti. Pandan m ap vire sou ti moto a menn, nan riyèl lòt bò a menn, kote ki gen bèl ti kay yo lòt bò anba a menn. Wi. Epi menn, m wè yon fanm ki kanpe menn. E m pa t sou wout pou m te swiv fanm nan non, m oblije fè yon koub pou m swiv fanm nan. Wi. Paske m te panse lè nèg la gen yon djed nan tèt li, li te ka gen nan yon move zafè oubyen nan bagay, men se pa sa vre menn, se sa k anndan tèt la k konte baz. Bon, monchè mwen Manno sa m te ka di w menn pase lavi e konsa l ye pase lè w toujou vin nan yon peyi dayè m t ap eksplike w deja mwen menm kisa m te pran lè w fèk vin nan yon peyi ou toujou kòmsi ap pran imilyasyon men sa pa ka fè w dekouraje menn ou wè sa m di w eseye mete mete may ou menn pa kite kòmsi moral la desann pou wè sa w ka fè menn. Monchè an pasan papa ou konnen menn m pa t mache m pa t mache anpil kòb menn men ou konnen e kay moun ou ye dèfwa gen de bagay ou gen dwa bezwen menn ou pa ka. Men kenbe sa, li pa anpil non, 10 000 pèso li menm, nenpòt sa w a fè, w a fè avè l. Mèsi anpil Loulou kanmenm. Pa gen pwoblèm monchè. Yo papa, mwen depi w al lòt bò w pa rele m, fò w ban m bri wi menn, fò w ban m bri pou n pale menn. Yeah, m ap rele w wi menn, pase nenpòt sa gen an fò m fè w konnen. Enben ok menn. Monchè. Mèsi anpil Loulou kanmenm. M ap rele w wi. Pa kriye monchè menn, pa kriye monchè, pa gen konsa menn. Rele m. Ba yo mele la, ba yo mele, ba yo mele. Fò soti. Doulè ka monte wi. Kounya la chak jou. Gad yon pwoblèm pou mwen non. Wè moun kap resevwa ti fanmi lakay ou. Hein? Imajine w, matant pran ti pitit la l voye l la, nan yon vye peyi Ayiti k pa menm bon menm, angiz pou l ta vin la pou l ta poze l, se chak jou, kale lonbrit li, met pantalon l rive jis nan senti l, se pran lari. Je m la pou m wè. Je m la pou m wè dans lan chez m nan, paske m konnen apre dans tanbou l. Je m la pou m gad, m ap wè kisa l ap fè nan Chili, m konn Chili vann ou lwa bò papye. M di anyen, anyen m pa di. Je m la pou m gade. M pa ba l regle anyen pou mwen, chen nan la demele. M al lage vye. Taksi! M franchi yo ale, m desann ti moto m bagay byen trankil. Epi m salye fanm nan. Mwen se son kolonbyèn menn! E poutan menn son ayisyèn menn! On ayisyèn. Bon bagay! Bon bagay. A monchè, lè m abòde fanm nan menn, m pale a fanm nan menn, epi m mande fanm nan nimewo l. Fanm nan di non, m pa ka ba w nimewo a bagay. Ou konnen mwen flannè m ye monchè. M met may, m di non, M konnen sa, m konnen sa. Se pa pou anyen, ou konprann, se jis antanke zanmi bagay. M ta toujou renmen w yon bagay. Oh, fanm nan ban m nimewo a. Yo, depi jou sa frè, fanm nan sa yo m ap panse. Bon, Kendy kanpe la. Kendy, ou fèk rakontre ansanm avèk yon fi e ou pa konn si li marye, si gen mari, si gen pitit, w ape panse avè l konsa. Monchè, m pa ba w manti, fanm nan nan lespri m baz. Kit li te marye, kit li pa t marye, kit li te gen pitit baz. M renmen fanm nan anpil baz. A monchè, pa. Bon, okontrè, m gen kou m rive la fò m rele l pou m pale avè l. A monchè, pa fè sa monchè, pa fè sa. Jènjan w jènjan konsa? M pa jènjan frè, gen de fanm ou wè frè. Non monchè, non, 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 ban m ba w. Ou wè fi, lè ke ou rakontre yon fi, ou gen dwa pran nimewo fi a, ou rele l, ou ap pale ansanm avè l. Kounye a, ou mande l, ou mande l tout api de li menm. Ou tande? Men ou pa fèt premye jou ou wè yon fi, pou w ap panse pou li, bon, bagay menm, bagay menm, ou p ap ka manje. Bon gade sa m ap fè. Kouzin m sòti. Li pa netwaye, li pa fè anyen. Antoulèka si m nan kay la tou e nòmal wi pou m netwaye tou. E de fanm ki nan kay la. M pa kab gade sou li tou non. Pandan m ap di sa, kouzin mwen pa yon move moun non. Paske li vrèman difisil pou nan peyi etranje pou yon moun a al pran w pou l mete w lakay li. Li pa yon move moun non. Men avan yè m wè l dedouble men m pa wè poukisa l dedouble an. Bon, antoulèka, m ap swiv yon ti detay. E ou pap ka travay. Ah non monchè, m pa baw manti yow, fanm nan sou kòm baz. Monchè, pandan m ap pale avè w la, genlè m pwale pase lè, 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 lè. Ah ou toujou prese ou menm menn. Non monchè, lè travay mwen rive nèg, nèg bòs la ou wè la, depi te di w 8 è 8 è, 9 è 9 è. Ale non frè, ale 9 è, frè, yo, pa gen cho non. Yo banm di w pridan nan lari a, pase yo lavi dyaspora pa fasil. Pase pandan ou jwenn ti travay sa la, Bondye, Bondye fè w jwenn ti travay sa, konnya ou gentan wè fanm, e wap vin fè, wap vin nan fèblès pou fanm, ou pa konn si fanm nan pa gen mari, e ou ka pran bal nan lari a yo. Pridan. Pa gen cho, pa gen cho patnè m. Ya, ou mèt lage. On nèg ki zanmi w menn, ou pa lon bay fanm a nèg a menn, gad konsèy nèg a ba w menn. Ay, misye pa ta renmen pou m gen fanm nan non menn. Ay, misye ki ta dwe gen fanm, mwen m pa ka gen fanm, nèg a gentan ap mande w, wi, sesi laba menn. Nèg sa yo ou wè yo ka zanmi w? Misye mèt fè sa l vle baz fò m gen fanm nan menn. Antoulèka, manman m te toujou di m sa, pa gen anyen k fasil. Pou reyisi nan vi a, ou sipoze soufri avan. Depi ou pè soufri, ou pè imilyasyon, ou pap reyisi nan vi a. Antoulèka, travay. Kiyès sa? M pa gen randevou e pa gen moun la. Antoulèka, m pa wè kiyès sa, kiyès ki frape pòt la. Oh, Manno. André. Bon sa k pase? Lè sa ou poko dòmi menm? Monchè, m fè yon ti chita la toujou. Anlè a fè, mwen, m sezi mwen anlè a fè yon ti chalè. Sa fè m chita la wi. Ou kwè sa w gen menm osnon kot madanm nan menm? Madanm pa la, li te fè yon ti soti, m pa ko wè l antre, m pa konnen si l nan chanm nan tou, m pa konnen. Mwen ba el te di m li soti lajounen an, m pa konn si l antre. Men mwen yon ti jan tris men pito m ta achte yon de bonbon lage nan valiz mwen poko pran anyen depi maten pase sa pa vizaj ou sa menm. Non, pa anyen non, nou manje nou alèz la, madanm ou te fè yon ti bouyon li te banm yon ti bagay ladan. Bon ou konnen sa avèm ou pi alèz menm si w gon pwoblèm si w santi w pa alèz la e di m pase m pa wè ou konn plis yon ti jan gete kòmsi vle an rire men m wè vizaj ou pa banm vizaj moun ki pran erè. Ou pa satisfè? Chita non. Ay, ou genlè bay, ou travay ou genlè yon ti jan bay ansanm. Monchè, ba travay la bay pwoblèm nèt menn. Monchè nèg lan Deni, epi m di w mèsi anpil tou. Ou resevwa m lakay ou, paske li pa two fasil pou jwenn yon zanmi resevwa w lakay li konsa, pou l alèz avè w. Monchè m remèsye w anpil. Monchè m pa gen anyen, ou konprann, se sèlman n ap panse ak lavi a, n ap panse tan nou fè chita la a san travay, ou konprann, moun ap rele nou agoch adwat, ou wè sa m di w la. Paske lè w deyò tout moun gen swa sou ou. Wi! Kiyès sa k ap plede frape pòt la konsa? Ou menm ankò? Bonswa. Salut. Eskize m, bòs la pa la silvouplè? Non, pa la non. Pa gen moun la. Oh, m te gen randevou avè l pou m te vin travay jodi a. Bon, ou te gen randevou ansanm avè l ou pa rele l? Non, m rele l, m pa twouve l. Telefòn li gen dwa dichaj. M vrèman okipe wi, kisa w ap fè? Non, men m ap ka rantre tann li, sa w wè? Rantre? M poko fin sur non paske m pa fè w konfyans paske m fèk vini nan peyi a paske pa gen moun la e mwen sèl ki la. Oh poukisa? M pa djab cheri. M pa di sa non. M rete kwè m rete kwè si bòs la te konnen se t on move moun m te ye li pa tap li pa tap prezante m la pou m te kapab vin travay. Non sa pa enterese m bòs la se bòs la mwen menm se mwen menm. Bòs la nan peyi a lontan. Se sa m vle di w wi. E t ap fè nan kò e t ap fè nan kò m te m te rakontre ansanm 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 avè w bon. Bon. E m kwè m kwè ou te gade m ou te ou te wè se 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 pa yon dyab m ye. Bon sa sa pa enpòtan. Pase. E pa anyen ankò non. Ou gen dwa pap di m, m konn madanm nan pès anpil. Kwè m si w vle, se paske m pa t ka pa resevwa w. Ou se zanmi m, pito m resevwa w, ou wè sitiyasyon an. Petèt demen si Dye vle, gen dwa se mwen k chèche yon kote mete w. Se konsa tou demen si Dye vle, se ou k gon zanmi w chwazi pran yon lòt direksyon. Men si m pa fè premye pa, w ap ou p ap panse m t on bon zanmi pou ou vre. Men si se pou sa, m konn madanm nan pès anpil. Non, mwen ma madanm mwen nou pa gen anyen non. Nou trè alèz, ou wè sa m di w la. Nou pa gen anyen. Se pou nan sans sa ou pa byen panse mal paske nou pa gen anyen, m pa gen anyen ak madanm mwen. Ou konprann? E sa a se, m pa gen anyen ankò. Ou konprann? Sèlman m p ap sispann remèsye w, si e pa ou m pa konn kote m t ap ye. Ou konprann? Men m espere yon jou menm, si m jwenn yon ti travay, rekonpans sa m ap ba ou l kanmenm baz. Ou wè sa m di w? Men se pou madanm ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa paske m pa gen anyen ak madanm mwen. Ou wè sa m di w la? M trè alèz. E nou, pandan ti jou m fè deyò a la, bon. Ou konprann? Nou trè alèz nan kay la, pa gen anyen. Ou wè sa m di w? Yeah. Monchè, m toujou eksplike madanm mwen, m di l lavi an gen rive ladan l. Paske jodi a ou ka sipòte yon moun, petèt demen si Dye vle se li ki ka sipòte w. Paske se lè w mouri w fin viv. M pa ofri dlo non mesi, m pa konn si w t ap bwè. Non, pa pwoblèm. E eskize m si m kapab deranje w. M ka ede w fè sa w ap fè? Non, poukisa w oblije mande m sèvis sa? Non, sa va paske m wè w fatige. M Fatige? M renmen rann moun sèvis. Non, m pa fatige. Se vre? Poukisa? M di w m pa fatige, w oblije mande m poukisa ankò. Epitou m pa renmen moun ap poze m kesyon. Oh, ban m ede w, pa fè m wont. Dezole mesye. Oh, poukisa w pale konsa? Ya, epi kote w moun ou vini, si w ka chita tann li tann. Kite m fè sa m ap fè a, ok? Se vre? M renmen tou. Bon, bon ban m di w, m pa, tankou wè bòs la, m te gen randevou pou m te vin travay ansanm avèk bòs la jodi a. Men tou, e pa travay la ki enterese m vre. M te touka bezwen pou m te bay yon ti dyalòg ansanm avè w. Pandan w pale de bòs la, m te gen sa pou m te di w. Men m potko jwenn okazyon. Se vre. Ou wè depi lè w antre nan kay la, ou met kay la tèt anba. O! Anben yon dyab m ye? Kouzin mwen vin ap ban m move jan, nou vin pa alèz jan nou te alèz ankò a. Men poukisa? Silvouplè, m ap mande w yon gwo sèvis. Wi. Ou wè lè w vin travay nan kay la, fè kòmsi ou pa rekonèt mwen, ou pa t kwaze ansanm avè m menm. Se travay ou vin travay pou defann ti monnen w, defann li pou w ale. Se vre. Fè kòmsi ou pa rekonèt. Pa panse ke viv byen an pa fasil, men lè w fè efò pou w viv byen, li bon. Men an menm tan tou, m toujou eksplike l, m di l pa bliye cheri, lavi an gen revè ladan l. Demen si Dye vle se nou k resevwa w. Petèt sa k pou nou demen si Dye vle, se ou k ka ba nou djòb, se ou k ka bay paske tout moun fèt ak chans yo. Sa ka rive fòk ou pase mizè devan. Epi demen si Dye se sa k fè m toujou di w, pa enkyete lavi an se konsa l ye. Paske depi w vwayaje, Se kòmsi se yon etap pa etap li ye. Avan w ekilibre, w pran ekilib kò w. Menm avan w wè m vin ap fè ti efò yon jan la, m pase anpil mizè. Se toujou menm sueldo minimum nan, m toujou fè ekonomi. Epi ki pèmèt ke alò m pa gen 100%, men ki pèmèt m ka manje yon pen an trankilite menm. Sof lè m ap tcheke yon travay pou w la, m panse ke depi m fin jwenn travay la, epi se ant m chèche yon kay mete w bagay, paske m santi vizaj la ban m yon sistèm blèm. Pandan w ap pale de kouzen nan, m te gen sa pou m te di w wi, men m pa t janm jwenn okazyon pou m te di w sa. Ou wè depi lè w rantre nan kay la, kay la tèt anba. Epi, palan de sa cheri, e pandan w wè m vini la, mwen menm, travay la, Se pa tout travay la ki enterese m vre, se ou menm ki enterese m depi lè ke m te fin rakontre ansanm avè w sou rezo plas la, sa vin ban m, sa vin ban m pwoblèm anpil, e m ap dòmi m pa ka dòmi, m ap manje m pa ka manje, sèl avè w m ap panse. Sa w genyen ou malad? Oh, pito, pito, pito ke se te malad m te malad, m ta va ale lopital, m t ap jwenn, m t ap jwenn medikaman. Bon, antoulèka, lè w, pawòl sa yo mèt tou kòmanse kite yo deyò a. Se vre, poukisa? Kite yo deyò paske lè ou rantre nan kay la, la fè kòmsi ou pa rekonèt mwen, ou pa t rekonèt yon moun konsa, ou pa t kwaze ansanm avèk yon moun konsa, oke. Anpi, anpi tou cheri, ou wè, toutan yo ap di m bon, Bondye, Bondye konn fè mirak. Se kounya m wè Bondye fè mirak, Bondye konn fè mirak. Ou di yon mo la, kisa cheri? Wi. Kote, kot mo sa soti? Oh, nan kè m li soti. Kòman cheri a? Cheri w m ye, m rele Youz, ok? Ou rele Youz? E konsa m rele. Ban m di w, sa ka rive jodi a ou pa cheri m, demen ou ka vin cheri m, sa wè. Kibò? Kòman kibò? Oh, a men cheri yo menm, kòman yo fèt? Wap fè pou mwen. Ah Bondye li Bondye konn fè mirak wi depi m wè Bondye fè m vin rakonte ansanm avèw la lakay bòs la e delivrans mwen rive vre. Yeah pa gen pwoblèm non André. Bon la baz ou te di m ka sèvi nan tout sa k nan kay la ye. Relax an. Bon ou ko manje gen bagay la poukisa ou pa fè manje. Non m manje wi. M manje ou pa bezwen enkyete w de sa non. Okontrè ou fèk antre la menm, m pa konnen. Al degaje w pou benyen w menm pou w relax ou. Monchè ebyen bon m al fè ti benyen. Ebyen ale non ale. Pa gen pwoblèm non, m la. Aprè sa n a pale. Ebyen ok. Bidi bam bam, bidi bam bam, ey. Bagay yo vèse fè sa, se pa sèl medam yo fè sa, mesye yo tou konn lage cha, lage medam yo nan lari a. Zanmi kot fanm w antre Chili a.